aktyalite nan kesyon kidnapin nan peyi a. Ki dènye nouvèl sou sitiyasyon Bianca Gauthier, jèn fi sa a fanmi yo rapòte yo leve depi mèkredi nan entèvansyon yon sèl fè yè sou antèn nou, yo te toujou pa genyen nouvèl li, men finalman Guerrier, ravisè yo sanble tabli kontak ak paran yo. Wi, se sa nou pral konfime la avèk madam Marie Carmelle Gauthier, 56 an, ki se manman Bianca Gauthier, bandi te kidnape mèkredi pase a nan zòn Latan. Madam Gauthier, bonjou. Bonjou. Mwen se Marie Carmelle Gauthier, mwen se manman Bianca Gauthier. Mwen, sa fè m mal anpil. Pitit mwen nan men moun yo depi mèkredi, yo pran pitit mwen Latan. M pa janm pran nou, yo pa janm vle pou m tande pitit mwen an. Mwen mande moun yo. Tanpri, fè m gras. Tanpri, pa manyen pitit fanm mwen fè tanpri, fè m gras sa a. Sa fè m mal anpil, se yon bagay ki boulvèse m anpil. M pa manje, m pa bwè, mwen yon pòt di mare m. Bagay la fè m mal anpil. Pitit mwen avè de dlo. Yo konn pitit mwen gen lajan. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi. Peyi Dayiti depi bon depi gon depi gon vwati anba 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 wap kondwi yo konnen se lajan w genyen. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi se efò nap fè. Si m te gen lajan tanpri m ta gentan libere pitit mwen an. Mezanmi m mande nou m mande nou sekou mezanmi m mande gras. Pitit mwen an, pou yo libere pitit mwen an pou mwen. M pa kapab, m pa kapab. M a laj de 56 ans, m pa ka pran sekous sa ankò. Mande pou mezanmi, mande pou yo vle libere pitit mwen an pou mwen. Oh, sa fè m mal. Mèsi, guys. Wi, e byen avan nou konprann doulè a. Men yo rele fanmi an, se sa? Wi, yo rele fanmi an. Yo rele, yo rele, men yo poko vle fè m tande vwa pitit mwen an. Ok, donk sa vle di yo rele malgre yo pale, yo mande 150 mil dola, men yo pa fè n pale avèk li. Yo poko non. Bon, bon, la ankò fò n trè pridan, hein, paske kanmenm fòk nou rive pale avèk li. Wi, yo di konsa. Wi, e bon, antouka, wi, wi, men sa ankò n ap mande. Padon? Wi. Yo di nou fò kòb la prè pou nou tande, pou yo fè nou tande vwa l. Fò kòb la prè. Se konbyen kòb yo mande nou? Bon. Bon, m pa ko, m pa, e pa mwen, se pa mwen k ap negosye ansanm avè yo, mwen pa konnen. Ok. Ok, donk mesaj lan la maten an, se pou adrese w a mesye yo ki kenbe l lan pou di pa manyen pitit ou, pitit ou pa gen lajan, fanmi an pa gen lajan. Wi, silvouplè. Kenbe pa manyen l pou mwen, tanpri. Ke yo gen manman tou. Yo gen manman, yo gen sè. Dakò. Men sa rive se nan zòn Latan, se nan moman l ap rantre lakay li? Wi, li abite Santo, li abite Santo, mwen m abite Lison. E li menm l abite Santo, Santo 14. Santo l ap rantre lakay li, epi l al achte yon manje pou l rantre lakay li, epi se lè sa yo met men sou li. Dakò. Menm manje a, li pa gentan manje. Li pa gentan manje. Wi, li jwenn machin nan. Li jwenn manje a nan machin nan. Oh, ok. Ok, donk yo jwenn machin nan? Wi, yo jwenn machin. Toujou nan menm zòn Latan, non? Non, yo jwenn machin nan sou blòk Bedè. Ah, sou zòn Bedè. Ok. Dakò, donk Bianca, yo di m ke li etidye hôtellerie et tourisme, se sa? Wi, wi, wi. Ok. Ki laj li? 24 an. Dakò. Enben, mèsi anpil. Nou wè ou pa adrese w a otorite yo. Wi. Alo? Alo? Wi, non, non, gen gon rezon pou sa, nou pa pale avèk otorite yo kanmenm. Bon, m ta mande, m ta mande otorite yo, yo ta mete, yo ta fon, yo ta fè plis efò pou ba moun sekirite nan peyi a. M ta mande tout manman pitit konsène, paske ou pa ka gen pitit ou, li sòti, pou l pa antre, sekirite sa twòp. Ensekirite sa twòp nan peyi a mezanmi, nou pa kapab ankò, n ap mande sekirite, n ap mande leta yo mete plis, fè plis efò pou yo mete, pou nou ka viv nan peyi nou, nou pa ka nan peyi nou pou nou pa ka viv, nou pòte yon ti poul malfini pou nou sòti malfini mete men sou nou, nou pa kapab ankò. Vwala. Mèsi anpil, Madam Marie Carmelle Gauthier, 56 an, manman Bianca Gauthier, 24 an, ki anba men ravisè yo depi mèkredi. Sa te pase nan zòn Latan, donk ki t ap lanse yon kri, bay mesye yo ki genyen demwazèl sa nan men yo, pou di se pa paske l gen yon ti machin ki fè li genyen lajan sa, donk se petèt kapab yon kado yon fanmi, yon zanmi, oubyen sakrifis tou, leve bonè pou ke li gen yon ti machin. Donk se pa paske moun nan gen yon ti machin l ap kondwi ki fè l kapab gen lajan pou sa. Dayè gen anpil ladan yo, lè w tande yo bay yon pàn, se tou mete l yon kote paske pa ka leve pàn nan. Donk gen yon sitwayen ki pataje avè m la yon pòs, wi, ou kapab wè se yon non ki pa menm egziste, Princess Augusta. Donk ki li menm ekri, si l gen machin li ka gen kòb la tou. Wè, donk, wi, yon moun ki ekri sa anba yon foto, wè, donk ke yon sitwayen pataje avè m. Non, pa mwen, non, sou Facebook lan, ou konnen. Gen yon ekip moun tèt cho sou li, donk ki pa konprann anyen nan anyen. E donk, wi, bon, antouka, mesye Fonjan, bon, se yon kidnapè tou, wè, donk se pa gen diferans. Donk, Fonjan, mesye, pou nou kapab libere demwazèl lan, paran pa gen mwayen n ap egzije an. Donk, pèsonn moun, jan n di an, pa gen dwa viv sitiyasyon sa a. Ou imajine w nan kouman manman sa a ap viv depi jou sa a pou ke pitit li sòti, li pa rantre. Dayè, li di w menm manje ke l te genyen, yo jwenn li nan machin nan, li pa gentan manje. E li pa konn nan ki kondisyon li ye, kisa k ap pase. E mesye yo k ap rele, k ap bay presyon, pou bay lajan. E se tris, hein. Se tris. Donk, ki kote yon fanmi pral jwenn lajan osi rapid pou bay? Donk, si, bon. Kòman w rele sekretè deta, sekretè deta la? Kòman w rele? M pa sonje non l. Nou pa konnen non li, Alexander. E Belair. Mwen menm m pa sonje non l. Non, tande, mesye, ban m yon segonn, Pierre Talè, non, tande, nou pa konnen li, nou pa konnen li, Alexander. M pa sonje non l. Kòman l rele? Kòman minis defans la rele? Minis defans la. Kòman l rele? Minis defans la. Kòman l rele? Dorneval. Dorneval? Ok, Dorneval. Bon, wi, m konn sonje non minis enteryè la. E. Sonje non yo? Wi, men minis sekretè deta sekirite piblik m pa sonje non l. Serye. Ok, bon, men sa m wè. Misye efase? Wi, m pa sonje non l. Non, m ap di men sa m wè. Èske se pa pèsonalite moun yo anpil fwa k fè djòb la? Wi, ki jwe. Wi, men misye se yon ansyen militè, e lè yo te pran misye, yo te pran l pou rezilta. Wi, non, men, bon, m poko wè rezilta. Men ansyen militè yo, yo pa renmen pale. Yo pa renmen pale. Yo pa renmen pale, yo aji. Wi, yo aji, men. Mwen pa gen enpresyon ke misye ap aji la. Non, m pa wè aksyon yo. Minis enteryè a pi prezan ke li menm si se nan lari a, nan fè travay l ap fè. Wi, ki bay ti rezilta, paske gen de sezi yo fè, e petèt yo fè moun mesye yo pè tou. Paske si depi lontan, donk, lapolis t ap mennen operasyon, wè, fè mesye yo, se paske mesye yo santi yo twò alèz, ou konprann, nèg la twò alèz. E di, nèg ki Latibonit la, wè, ki di, bon, m wè, la, Vilaj de Dye, wè, lapolis pèdi kontwòl li, leta pèdi kontwòl li, Bèlè la, wè, pèsonn moun pa ka rive, wi, sa vle di ou fè yon kout pye la, se devan palè nasyonal ou tonbe, donk li menm li di, bon, e li mwen ki nan bwa sa kote m ye a, sa kòman l pral fè rive sou mwen? Wè, Paske pa gen okenn presyon k fèt, sa vle di, se tankou Leta al santi peyi ap byen mache, tout bagay ap byen fonksyone. Ou konprann? Paske lè a gen li menm li nan machin blende l ap kouri, li pa gen pwoblèm. Donk li pa sousye de lòt moun yo. Sa vle di. Se sa m ta va nan do la, paske nan yon peyi kote minis defans la ap touche, sekretè deta sekirite piblik la ap touche, tout moun ap touche. E al travay. Se sa k rèd la wi. Sa vle di nèg abiye, li met rad sou li, l al travay. Yo gen machin ofisyèl avè yon pikòp dèyè yo, avè 6 militè, zam, yo pa janm kanpe nan blokis tout tan. Yèswa youn gen manje nan machin nan. Ok, manke manje. Y ap prese, ou pa konn kote yo prale. Ofisyèl pou prale, ok, nou prale. Kounye a. Nou wè sa, nou sonje aprè 86 ou apati de 86, nou te kòmanse wè moun k ap monte mi kay yo byen wo pou te pase a de baryè pi solid. Otrefwa, pa t konn genyen gwo baryè sa yo. Tout dènyè konstriksyon k ap fèt yo la, moun yo pa neglije mete barbele sou mi yo e moun ki, nou pa di ki gen mwayen non, men moun ki plis avize yo, yo menm, yo mete kamera siveyans lakay yo. Tout sa ap mennen nou a egzakteman fenomèn sa n ap asiste depi kèk jou la nan yon katye rezidansyèl nan Pòtoprens, zòn Vivi Michel la, kote rezidan yo, yo monte mi nan yon seri rantre, wè, kote se sèlman yo menm, wè, yo menm vwazen, rezidan e moun yo envite nan perimèt la ki gen aksè a espas sa. Donk se yon fenomèn n ap obsève la depi kèk mwa e m reflechi sou li maten an, yon fenomèn ki revele la vrèman yon veritab laperèz lakay moun k ap viv nan tout yon kominote. N ap pale de Vivi Michel nan katye Petyonvil e kote m ap dekri obsèvasyon m nan, nan rantre a apati wout Frè la genyen on komisarya. Wè, on komisarya. Donk, sa di moun ta sipoze pi moun yo vrèman panike. E sa se on temwanyaj de nivo panik moun yo nan yon kominote tankou Vivi Michel. Non, se mi moun yo ap mete. E pa egzanp, lè w ap rantre nan Vivi Michel la, gen de wout ou konn pase pou al parèt sou Piblen, ou gen, ou oblije fè wout la tout dwat jiska dènye sòti a, epi pou jwenn yon vire, e li pa posib koulye a pou. Donk, sa se konsekans, se efè ensekirite an, menm jan tou sa te rive avèk kriz politik lan kote ansanm antrepriz yo te oblije ap monte mi pou anpeche ke biznis yo boule oubyen sakaje. Donk nan katye yo, jan w sot eksplike l la, se konsta sa. Donk moun yo ki ap monte mi pou kapab pwoteje espas lakay yo, men gen de moun tou ki yo menm pa gen kay, ki oblije kouri kite zòn kote yo abite. Donk moun sa yo petèt yo gen posibilite yo la, y ap viv lakay yo, men yo mete mezi de pwoteksyon sa yo, men gen lòt ki oblije kouri kite lakay yo, e se ka moun katye Bèlè yo, kote ke moun sa yo, anpil ladan yo, donk oblije kouri kite zòn yo, menm jan sa rive tou nan zòn twazyèm sikonskripsyon an, donk gen de zòn ki dezèt, pa gen moun ladan yo, donk menm jan yo di m tou nan Vilaj de Dye, donk pa gen vrèman anpil moun nan zòn sa, gen anpil moun ki te, ki sa ki petèt kapab oblije kite zòn nan. Donk anpil zòn ke moun yo rele zòn de non dwa, donk moun yo, anpil ladan yo oblije kouri kite zòn sa yo, piske se bandi prèske ki okipe yo. Donk Bèlè, kote n ap pral gen pou n pale de sa e bay lapawòl a de moun ki yo menm ki se pitit Bèlè nan espas lan maten an, n ap pral fè sa toutalè, piske n konnen depi fen mwa out 2020, donk afwontman ant sivil ak zam nan katye sa a te lakòz popilasyon an kouri kite zòn sa, katye Bèlè, e jiskaprezan, donk sikilasyon an pa fèt nan zòn sa, ri yo gen fatra ladan yo, pa gen anpil moun vrèman ki rete, e sa k ap devlope nan katye Bèlè, se ke depi w sot anba, w ap monte anwo, anwo pran w pou toutè. Ou sot anwo, w ap desann anba, anba pran w pou toutè. Nan sitiyasyon sa a, nenpòt ki moun kapab viktim e selon enfòmasyon yo, se sa k ta rive dènyèman la avèk granmoun sa a ki mouri e jèn elèv lekòl sa a ki mouri rache. Donk, se nan yon sitiyasyon konsa, selon enfòmasyon yo, ke yo ta pran anwo ki ap panse lè moun ap sot anba, se toutè. E anba k ap panse lè moun ap sòti anwo, se toutè. Donk, toutalè, n ap pral genyen pou n ouvri liy nan e pèmèt ke. Moun nan katye Bèlè yo, yo menm yo eksprime yo pou gade kisa k ka fèt, kòman moun sa yo kapab retounen lakay yo pandan fèt fen dane an, ki dispozisyon lapolis ap pran pou pèmèt lapè retounen nan anpil katye kouwè Bèlè. Bèlè, katye istorik Pòtoprens, se la fondasyon kapital la te kòmanse. Bèlè ki sou wout disparèt puiske anpil nan fanmi yo abandone zòn sa. Nan jounal la maten an, n ap fè yon fokis sou Bèlè ki ap viv yon sitiyasyon ki pa diferan de yon pakèt lòt katye, patikilyèman nan zòn Pòtoprens lan ki anba gwo vyolans. Petèt jodi a n ap pale de Bèlè, demen n a va pale de yon lòt katye, men reyalite a montre sitiyasyon vyolans, sitiyasyon sosyal peyi a ap viv e sitou politik lan depi kèk tan fè n ap pèdi anpil nan tradisyon nou yo. Kèk jou avan fèt Nwèl la, plizyè zòn nan kapital la toujou anba kout zam, moun ap sikile nan kè sote, san konte lis viktim fenomèn kidnapin nan ki kontinye ap lonje popilasyon ki sanse bliye tradisyon sa ki te konn trennen dèyè l anpil emosyon, kritike pasivite otorite yo fas ak fenomèn ensekirite a.